Koute yo, wi, koute yo, se orijinal yo, pa fake. Pa fake, non. Fake. Fake, mesye. Non, m ap travay di la, men al vòlò m vini. Men mwen menm ta pou. Non, men al vòlò, men al vòlò, men al vòlò m vini. Moun ki materyalistik, men m apresye sa. Mèsi bokou. Si w te gen linèt lakay ou, pa t gen mak, jete yo atè. Jete yo. Non, gade, jete yo, paske sa m ba ou a p ap ka dòmi bò kote yo. M pa, non, tande, tande, mwen di w sa. Si w te gen bò lakay ou, lakay ou pa t gen non, jete yo. Menm si se te yon sirèt ou te ban mwen, m te ka konnen, oh, oh, mwen konnen, mwen di mwen konnen. Men sa m ba ou a pa ka dòmi avèk li. M pa met bagay fake. Si m pa ka mete yo, mwen anpil bouton m pa mete l. Salut tout moun, kòman nou ye? Papa m mennen m vin manje. N ap dyaloge kòm pè e fi. E pa m ki sanble avè m, di nou sa deja. E pa m sanble avè m. Pa m vòlè figi m. Men vrè jan pa m sanble avè m. Ou sanble a papa w vre wi. Wi, wi, sa ou tou blan nèt. E lè sa m gen fanm, fanm nan plis bagay blan. W ap ret tann yo blanchi natirèlman. E nòmal yo, e nòmal yo. E nòmal yo. Ou granmoun non dèyè granmoun. Ou wè granmoun ki ka granmoun? Ou pa wè. Baba, e ti foto sa, kote w te ye? Gad foutbòl. Yon moun ki di pa potko gen televizyon lakay li. Jan manman m te frekan pou l pa ta gen televizyon lakay li. Depi ti manman gen televizyon lakay li. Jan manman m frekan pou l pa gen televizyon lakay li. Kote w te ye lè sa papa? Èske manman m ki te di w pantalon sa defòme? Adidas papa m nan pye l pye chèlbè. Ou te pot nen pase figi papa. A lepòk, e sa yo t ap mennen. Adidas t ap mennen a lepòk wi. Mwen wè yon granmoun t ap kalkile papa m tou wi. Lè papa m granmoun lèd li. Oh, je l'apprécie. Merci beaucoup papa. M ta renmen wè ki kado w pral ban mwen pou dezyèm gradyasyon mwen. Paske m konte tounen lekòl. Yes. Pa gen bagay fake la. Bagay bò katedral. That's real. Sa e depi lontan papa m ap, depi papa m vini fò sèk nan tèt mwen mache a bag nan men. I remember all that. M pa konn sa k fè w te pran tout tan sa non. Tout bagay fèt a lè. M pa gen bagay prese. Ou pa janm ap pale de papa w, ou pa janm ap pale de grann ou. Ebyen tout jan w wè papa m ye, kote m li pran vre wi. Papa èske depi m piti m sanble avè w vre? Manman m di lè m te bebe gon ti chapo l te met nan tèt mwen, yo te renmen met ti chapo yo. Ou wè ki ti chapo? Men, si w sanble a manman w kaka w ye. M pa kwè sa, manman m son bèl fanm. Oh, ma, oh, pa di sa m pa di. Ki sounon w bay manman n? Kisa w vle di? Ki sounon w ba li? Pa sonje non. Fanm dous, fanm dous. Fè respè w. Ou fè manman m ap pase yon move moman la papa. Manman m ap pase moman l di nèg la pa ka chita l ap di moun mwen dous fè moun vin mande m fanm. Manman m ap pase yon move moman pa fè sa papa. Ba w kouran. Ba w kouran. W ap di manman m dous. Manman m pa vle moun konnen l dous se sa l di. Ouais, maman, tu vois ma maman? bezwen konnen ou sonje fanm nan, ou ap pede pale de manman. Ou mete yon foto pou di bato Jeremi. Why you do what? Men manman m timoun. Ah, arèt. Arèt. Wè papa m gen gou depi lontan. Ap pede di. Bon. Manman m fache avè m pou bagay sa wi, papa. Ok, ok, pa pale. Non, manman m fache fò m vin defann li, li fache avè m pou bagay sa. M panse m pèdi l wi. Ou wè jan w sanble avè m la? M te sot lekòl, don't do that. Ban mwen sa m gade. I'm curious. Pa gen anyen w ap di pa? M pa vle pou reponn. Kòmsi, m pa bezwen reponn pèsonn k ap joure. Y ap joure paske w se pitit mwen. Yo pa ka rive sou mwen, y ap pase pa ou. Yo pa ka rive sou mwen tou non. Tande non, yo konnen yo pa ka fè m eya a tou lè nivo. Yo konnen. Yo eseye deja, li pa mache. E yo ka toujou eseye si yo vle, epi m ap moutre yo vrè mwen menm. Nou mete kesyon. Yo pral eseye joure w, rabese w, blaze w. That's fine. That's fine. Se pa sa yo di a ki enpòtan. Se pitit laplanta. Pitit laplanta nèt. Nenpòt erè ou fè, paske tout moun fè erè, tout moun fè kaka. Se lè w fè kaka, ou rekonèt li, epi on avance. Tout moun fè kaka. Jan m di w lan, yo pral eseye pase pa ou pou yo sou mwen. Depi yo pa frape w. Depi yo pa frape w, yo ka di sa yo vle. Pa reponn yo. Si moun nan, ou wè moun nan deranje w, bloke l. Ou pa nan kòmante, ou pa nan diskite a moun, depi moun nan pa touche w fizikman. Sa va. Depi moun nan fè yon kòmantè anba paj ou, bloke, fini. Dayè ou gentan trè popilè. Gen anpil moun k ap goumen pou popilè. Ou pa janm ka popilè. Ou se pitit laplanta. Ça c'est un cadeau, c'est un cadeau que tu as. Ou se pitit laplanta. Papa w pa yon ti vagabon. Papa w pa yon ti vòlò. Papa w pa yon delenkan. Ok? Gen anpil nèg k ap pale fò, k ap fè gwo gòj. Yo pa, lè pitit yo gran, pitit yo va di papa yo te vòlò. So, men ni, nenpòt sa w di de li, li p ap chanje anyen nan lanmou m gen pou li. So, si w santi w ka batay laplanta, mete grenn nan mouda w rive sou laplanta. Tout jan, tout jan m di, tout jan, tout jan w vle a. Pase m prè, pase m gen bagay. Ok, tout jan w santi w ka batay laplanta, vini, vini, vini. Ke l mistik, ke l zam, ke l tout jan w vle. Eseye. Just eseye. Men, pa pale anpil, m pa pale anpil a moun ankò. Ou remake sa? Ou remake m pa pale anpil a moun? Ou wè m plis travay e kòb pou genyen. M pa, jan m di w la, m pa, pa gen anyen yon moun pral di k pral rive sou mwen. Yon moun ou antre nan manman m, m ap antre nan manman w, epi m vire do m m ale. E, tande, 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 kèlkeswa moun nan, li jwenn avè w. Sa l di w lan, di l nan figi l. Yeah, m pa pral kanpe joure, go back and forth, Epi di moun nan grenn grenn nan mouda l manyen l. Kèlkeswa moun nan. I got your back. Ou gèt nan lari, moun nan an pwoblèm. Moun nan di w lan gèt manman w, gèt manman w bò. Papo got your back, yo mean got your back. Ok. Yes. Se sa w pa t konprann nan, hein? Gen devan yon gason kanpe dèyè w. E mwen t rasin nan. E mwen t rasin nan. Lè w detache de rasin ou, w ap peye konsekans la, w ap soufri. Ou pa ka pitit laplanta. Gen soufrans ou konnen, e ou vle. Ou peye konsekans lan, tou senpleman. Tout bagay fèt pou yon rezon, papa. Jiska mentnan, m pa regrèt eksperyans mwen fè san ou, non. Good. Paske mwen aprann anpil, anpil, anpil de yo. E gen de erè m p ap janm fè. You know? Ou pa fè des eksperyans ki ba w matirite, ki ouvè zye w tou. Non, nou tout fè, men sa m di w jodi a, nou tout fè erè. Nou tout fè erè. Gen anpil nèg la k ap pale w mal la. Tande, gen anpil nèg k ap pale w mal, pitit la pandan pitit yo nan men manman yo, bòpè pitit la ap konyen pitit la. Se domaj. Gen nèg k ap pale kaka la, wi, pitit yo pa nan men yo. Pandan se tan pitit yo nan men, pitit yo nan, tande, nèg yo konsi pitit la nan men manman yo, pandan se tan bòpè pitit la ap konyen pitit la, an kachèt yo pa konnen. Gen fanm k ap pale kaka sou ou la, yo menm, si yo pase bò yon tou ego, timoun ap rale pye yo desann paske tèlman yo jete timoun. Mwen se konsa m ap di w la. Kounye a, moun sa yo panse yo ka fè moral, yo pa ka fè moral. Ou fè erè, ou rekonèt yo, papa w got your back. Mwen. I got your back. Yo tout konnen. Dat y ap fè m menas, bon yo pa fè m. Dat y ap fè m menas, yo pa ka fè. E pou yo fè. E pou yo eseye. Si m fasil konsa, si m son piti wi. E pou yo eseye m. Tande, tande non, yo toujou ap di m y ap bat la, y ap fè, bon, dat m ap di m ap fè. E pou m fè, pou m wè. E wè m bezwen wè. On lòt bagay pa m gen lakay li, ou mèt wè papa m di w l ap fè on bagay, l ap fè l. Wi, m ap fè l, yeah. M ap fè l. Li mèt pa jodi, l pa demen, li mèt nan 1 an l ap fè l. Yeah, m ap fè l. M ap fè l, wi. Depi m di w m ap fè l, m ap fè l, wi. M son nèg de konviksyon, m son nèg gon wi m gon non. E fòs tanpe, e karaktè m sa, fòs de karaktè m. M pa janm bay moun manti. E sa k fè w moun ou ye a. E sa k fè m moun mwen ye a. M pa janm bay. E menm jan si m di w m ap fè w kado yon bagay, m ap ba ou l. M ka gen ti enkonvenyan, m ap ba ou l. M ap ba ou l. Fò m kenbe pawòl. M se moun sa. Dat yo di y ap fè m, bon yo pa fè m. E pou yo fè m, si m te fasil, e pou yo fè m. Bon yo pa eseye, e pou yo eseye. Pou m wè. Si m son nèg ki, men, nèg yo ka ban m ti presyon, y ap fè kòmsi mwen menm m son piti, m son bagay konsa, konsa. Y ap fè, men yo pral dòmi lakay yo anpè. Li lè ta, e konsa papa m ye. Gen moun ki panse jan papa m pale, e pale met la oswa presyon. Ah, ben, ok. M konn papa m, I grew up with him, he's not. Kite yo kwè presyon. Non, m di w, dat y ap fè m menas, epi yo pa fè m. Mwen, m just anvi yon nèg frape m sèlman. Pou m trase yon egzanp devan limanite. E se jis sa m bezwen. Yon nèg fè m sa, pow! M trase yon egzanp a jamè. Paske papa m son Capricorn, li vrèman rankinye. So, ou mèt panse l bliye w, l pa bliye w. Bliye ki bò? L ap rive sou do yo kanmenm. Nèg yo panse m fasil. Yo wè m son nèg blagè, m renmen jwe. Epi yo panse m e jwe m ap jwe vre. Ok. Papa, ou fè fawouch wi, papa. Mwen menm, mwen menm. A mwen ke w chanje. Bon, pou mwen fawouche tèt mwen, pou mwen fawouche tèt mwen pou yo. Bon, m te konn fawouche, w te konn voye m nan chanm mwen. Fawouche mwen. Papa fè fawouch wi. Bon, m di w. Fè fawouche pitit li, pa fawouche pitit li. Pale a moun yo, m pral pipi. Pale a moun yo. Men pale, pale. M ap vin pale. Di, Boubi Jack, e konsa m ye tou. Wè, m p ap di e kot papa m pran non. Mwen fè an sòt tankou pou m pa di yon bagay mete la. Depi w wè m di m ap fè yon bagay, mwen fè l. Like, m pa di, kijan m te ka esplike sa? M pa di, oh, I'm gonna do this, I'm gonna do that, epi, depi w wè m di w m ap fè yon bagay, m ap fè l. M se yon moun mwen kwè nan pwomès anpil, timoun. Depi yon moun fè mwen pwomès, fò w kenbe pwomès la. I look a mess right now, y'all. So, forgive me, I look a mess right now. Okipe papa, m konnen l ap toujou rive nan pwen, nan pwen. Yup, Capricorn, gason Capricorn, yo renmen, they controlling. Sa yo di pou fèt lan, e li pou fèt. Pran m telefòn. Oh yeah. Ou konn kòd la. Ou pa manje, cheri? Manje. I try, y'all. Thank you. Like I say, I look a mess right now. E pa chak jou m met makeup, fè bèl. E pa chak jou m sou sa, so I look at best right now. Oh yeah, m konn papa m. Fò fè konnen papa w sipriz ou. Papa m strict. Papa m very, he's very strict. I don't know. My dad is the, he's very strict. Mwen tande lè yon paran strict, ou panse paran m strict, m pa kwè gen paran ki pi strict ke papa m. Men, e avèk anpil, lè w ap grandi, w ap vin konprann, men l ap vini avan m di sa. E lè sa w ap vin konprann poukisa l te strict, poukisa l te konn ap rele dèyè w, e lè sa w ap vin konprann. Chanje sijè pou l pa vin pale anpil la. Di papa w strict menm wi. Papa w strict, ou strict, ou very strict. E te tou bay yon strict la, wi. You're very strict, papa. Talè a m te di ke m pral rankontre yon bèl grenn fanm, epi se fanm sa m t ap vin rankontre la. Se yon date. Vin an date, nou date. Si w vle demen, si w vle demen nou ka toujou wè, si w vle, si w fè, si n pa pati. Si se vendredi, je fais rien. Dezyèm gen m al labank, m al fè zong mwen. M pa la pou m fè sekirite. Non, sa w fè, m ap, non, ou ka vle avè m wi. M pral labank, m pral fè zong mwen. M pral, gen yon lòt bagay m pral fè ankò wi. E demen se m gen yon pakèt bagay m fè wi. Si w vle al avè m. E m ap peye w jounen an wi. Est-ce que tu entends toujours M ap peye w jounen. M tande sou. Ou sou tande men yon atis ki rele Fanisha? Fanny J. Fanny J. That's my favorite. Yeah, e atis prefere w. E konbyen m peye jounen an? Sa w ban mwen, m ap pran, papa. Konbyen m peye jounen an? Tou fè pri w. Babe, help me. Non, se tou fè pri w jounen an. Konbyen m mete, konbyen m mande papa m, timoun? Pale non, serye, m serye. Fè vit non. Konbyen pou pa peye m, timoun? Ale, come on. M ap chanje ide, wi. Gade. Ou menm, m ap chanje davi, wi. Ale non, di m non. W ap tann moun yo di w. Konbyen pou pa peye m jounen an? Gade. Kase pòch papa w la, non. Konbyen kòb m ba w pou jounen an? I don't know, babe. I don't know, papa. Men m ap di w, babe, I don't know. Ba w se kòb? Sa w ban mwen, m ap pran, papa. E tè w ap travay? Ok, ou te di konsa m ap pran kòb ou, papa. Ou konn sa m ta vrèman renmen fè pou mwen? Pou peye student loan mwen an. Paske m pral antre nan lekòl ankò. Lè sa m ap gen yon sèl student loan. Non, si w al lekòl, m ap peye lekòl la, mwen pa wè. Sa w vle m ap fè l. Ou vle peye dezyèm lekòl la pito? Di m sa w vle m ap fè l. M vle pou peye student loan. Sa w vle m ap fè l. Ou kase pòch papa w la. Tout sa w vle m ap fè l. Sa m di w ankò? Mwen dwe w jiskaske mwen mouri. M pa mande lòt bagay, respekte m. Sa pa negosyab. Respè a, e pa, Sa pa negosyab. Ou pa bezwen mande m li, li ta sipoze otomatikman la, papa. Tout sa w bezwen, di m sa w bezwen. Tout sa w bezwen, gade. Pou jan papa m strik. Ki lè m ta janm panse papa m ta vle meet boyfriend mwen, non? Pou jan w strik wi, papa. Non, pa kesyon de strik. Tande, fò w viv lavi w. Strik, papa. Non, tande, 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 lè strik, lè pa vle, m pa vle wè w, lè pa vle, m pa vle wè w. E lè w te bezwen m al kay mè a, ki bò? Tande, lè m di w al nan mè a, tande, lè m di w al nan mè a, e pou pa soufri wi. Poukisa w pa t met manman m nan mè menm? Yes. Ou tande? M te jwenn pye l li gentan gaye. Pye l te gentan gaye. Pye l te gentan gaye. Pye l te gentan gaye. Lè m di w al nan mè a, e pwoteje m ap pwoteje w pou nèg pa fè w soufri wi. Fè m soufri? W ap, e w fè w soufri? Yeah. Oh, ok. Oh, ou gen pwoblèm gason. Ou gen pwoblèm. Ou gen pwoblèm. Ou chaje pwoblèm. Soufri. Ou chaje. M pa janm fè chyen nan pye gason, papa. M pa janm fè chyen nan pye gason. Ou vle ale, m ap ouvè pòt la pou ou pou ale. Because m konn sa m vo. M pa, yon gason pa ka di m, "What do you bring to the table?" I'm the table. Yeah. M sonje w te konn di, lè mwen gon gason nan vi m, fò m make sure gason an worship the ground I walk on. Ou sonje w te konn di m sa? Then that's what it is. M konn sa m vo. M pa nan fè chen nan pye gason, kriye dèyè gason pa ale. Ou vle ale? Bye. Men jan mwen pa kriye dèyè fanm tou. You know that, right? Masipen? Bravo. Nou vle ou nou di nou vle ou pa vle, ok, fine. Fò montre ti frè m nan pou l flannè menm jan avè w, wi papa. Pou l konn abiye menm jan avè w. Ban m koupe jounou demen. Msye la kòb la. Èske w chanje ide? Somebody say keep working on your relationship, she's beautiful. Thank you. Relasyon, lè w brize konfyans yon moun, se aksyon, pa vrèman pawòl nan bouch ou, men se plis aksyon ki pral montre moun sa èske ou vo konfyans li ankò. E tout fanm ki gen chans gon nèg gen pwenti nan lavi l, ou ka nonmen. Hein? E tout fanm, non, ou ka gen nèg ki plen kòb, men fò nèg la depanse kòb pou fè nen, men pa depanse kòb pou fè nen. Non, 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 serye, pou jwenn yon souf kòmanse ba w kou. M pa pale de tounen mwen, m bay move tounen. Non, pa pale nen, men lè pale de nen, pa pale nen. Men l pa mal, papa. Men l mal. Li pa. E ou di l, pa di l. E li mal. Ou pran, papa. Non, ou di l pa twò mal, men l mal. Se sa w di. Pa di sa. Ou di twò mal, men la ou di l mal. La ou pou kò w, pou kò w. M pa renmen krapo la, non. Anyway. Antouka. Antouka, e trip n ap trip. Jan papa m gen cheve blanch. Ou menm wi, papa. Non, pa cheve, non, bab blan. Papa, ou sonje douk ou te met nan tèt ou a. Li pa lwen, li pa lwen pa lanbe la, non. Li pa lwen, li pa lwen pa lanbe. Li toujou ap di m kòman l konn ap fawouche w. Depi tan vye douk vre. Di mwen kaka vre. Papa m te gen cheve chòv la fèk ap parèt koz granpè m te vrèman chòv. Granpè m te chòv, papa. Granpè m te chòv, papa papa m. Epi chòv la parèt, papa m al mete yon douk, li panse cheve ap kouvri chòv la. Chòv la parèt pi rèd. M fawouche papa m, papa m voye m nan chanm mwen. Kounye a papa m al kale tèt li wòz mesye. M pa janm bliye bagay douk sa yo. M renmen sa, m renmen sa. Nou prale, m ap di yon senp bagay. M ap fè yon remèsiman espesyal. Gade, m ap di mèsi a tout moun ki te itilize pitit mwen pou te frape m atè. Men malerezman, byen konte mal kalkile. Sa yo te atann nan pa mache. Anpil moun ki te pran tèt li, di de bagay, pou te fini a la planta, malheureusement pour eux, ils ont échoué et j'ai encore gagné. Toute ma vie, je suis un gagnant. Je vis et je vivrai comme tel, un gagnant. M ap di mèsi a Ralph, Ralph Douce, ki te bezwen fè views, aprè views sa yo m pa wè kisa w posede. Ou pa janm gen yon non nan sosyete a. Ou still menm moun ou ye a. Regarde toi. Un homme misérable, avec une face misérable, vraiment avec une vie misérable. Ralph Douce, je te dis merci et avec toi ou fè m renmen pitit mwen plis. M ap di mèsi tou a Wiser. Un petit voleur, un petit voyou. Yon nèg lapolis arete k ap koupe masisi nan lari. Ou pale pitit mwen mal pou ka rive sou mwen, malerezman ou pa janm ka rive sou mwen. Ou anvi egale m malgre tout sa ou pa janm ka egale m. Ou fè jalouzi paske ou nan tchòk anvan m, ou wè moun ban m plis love. Pandan m vin nan truck la, ou frape kò w atè. Pandansetan, ou bliye ke se mwen k aprann ou rezo sosyo, aprann ou kijan pou fè entèvyou, sesi, sela. Ou bezwen egale m, ou p ap janm ka egale m. Tu seras toujours le même type que tu es. On nèg sal, on vwayou, on vòlò. Wiser. M ap di mèsi tou a patnè a, kòman misye rele ankò, Bamarasa. Bamarasa, mèsi brother. Ou menm tou ou anvi egale m, ou pa janm ka egale m. Regarde-toi. Ou toujou sal. Malgre ou mete rad sou ou sal. Nou se yon bann pousi, nou pa ka batay la planta, n ap itilize on fanm ki pa gen anyen pou wè avè nou. Epi nou pa janm ka rive sou mwen. Nou se yon bann pousi. Nou toujou bezwen egale m lè nou panse nou ap bat mwen. Mwen bat nou. Laverite. Èske w wè jan m bat nou la? San manyen. San manyen. Mwen di w mèsi. Mèsi a Blondy Ferdinand. Blondy Ferdinand ki te bezwen panse l ka blaze Laplanta, li fè konplo avèk Ralph. Lè Ralph al dèyè fè yon kòb sou Mimi nan Pòtoprens malad. Epi Blondy kouri bay yon 600, 700 dola pou l panse ke l te ka blaze Laplanta. M di w mèsi Blondy cheri. Non, non, atann cheri. Mèsi cheri. Ou gen pitit kòm yon inosan ou ye, m ta swete ke yon jou ou pa kriye. Vous êtes nombreux. Nou anpil pou m ta di nou mèsi. Nou anpil pou m ta di mèsi. Men m ap di nou bagay jodi a la. Lè m gade nou tout nèt an jeneral, m blende nou pa menm pa yon tas moun ki ka bat avè m. Kwè m si w vle. Nou p ap janm ka bat. A tous les niveaux et à tous les points de vue, nou p ap janm ka bat Laplanta. Nou tout moun yo site la avèk tout lòt sa m pa site yo. Mèsi tou a Jimmy Danger. Jimmy Danger, yon ti vòlò te rete Bristou. Yon nèg m te konn ap voye achte kleren pou mwen e Peguiville. Yon nèg li gon pitit la, pitit la nan men bòpè, y ap maltrete l Miami. Jimmy Danger ki se k ap travay avèk gang Izo, Village de Dieu. Jimmy Danger ap toujou yon nèg sal, yon ti vwayou ki p ap janm konn li. M ap toujou limit ke nou p ap ka franchi. Nou p ap janm ka franchi limit sa. Mwen se limit nou. E nou pwouve sa tou lè jou. A chak jou nou pwouve ke m se limit nou. M ap kale nou san m pa rive sou fanmi nou. Nou ka di sa n vle de li. Sa n ap di de li pa ka fè m pa renmen l. Si nou gen grenn nan bouda nou, manyen l fizikman. E la m ap tann nou. Nan kafou sa m ap tann nou. E nan kafou. Si nou gen grenn nan bouda, vin manyen l, frape l, fè sa n vle. Se defi sa m ba nou. Mwen Laplanta, m Laplanta nèt. E m se mezi bouda nou jiskaske Jezi tounen. Nou p ap janm zanmi m, nou p ap janm chita kote m chita. Paske nou se vwayou, nou se delenkan, nou se vòlò, nou se bann moun sal. N ap fè kaka sou rezo sosyo pou di nou n ap byen viv, kaka k ap fèt pandan se tan manman w, Jimmy Danger, manman w Ayiti, ap manje kaka, l rete manman w Ayiti. E sa pou fè.